Depi ou se bandi, pa travesse nan nip, wapre tate, ou pap ka kontinye feraye nan peyi ya. Rete nan lwes ansam avek vole parey ou. L'eglize episkopal se youn nan kwo finanse gang nan peyi da iti. Ou pral konen nan bonti mamit, koman yo finanse gang nan peyi da iti, san jovnel Moïse kontinye ap mache. E tout otan, san sa pa fin fèt, ravay li gen pou l fè nan peyi ya. E fase tout sa ki pa bon yo, peyi da iti, pa chanm gen la pe. Aksyon konsey presidansyel ansam avek gouvenman, kapap trenen nou direktman nan yon gen sivil, si pa goun bagay ki fèt. J'ai Muscadet frappé. Antoine Jogasmi se évadé prison. Frères et bien aimé, qui tombait en comme commissaire Jean-Ernest Muscadet, et qui cotait encore. C'est pas anonyme, non Ha Elle a bagarré la bichot. Mais plutôt, c'est dans ville okay. Rappelez-vous, pendant la semaine qui s'est passée là, commissaire Jean-Ernest Muscadet était débarqué au okay, vini dans installation commissaire Elliott. Eh bien, d'après chef Miragoan, peuple haïtien, Antoine Jean Gasmi, c'était un prisonnier. Oui, yon était mis en prison pour kidnapping. il était condamné pour le passer toute ville en prison Pénitentiaire national, crasé. Eh bien, ça a passé. Libre en l'air. Prends le, la l'air. Il traversait. La regardez comment il était capable de rentrer dans le sud. Eh bien, mes chers compatriotes, commissaire Jean Ernest Muscadet, et chanté « dernier veille, messieurs. Oui. rapidman li voye l bay baron, li di, ale lapito, se la ou kapab fe kidnapin, san peson pa bon problem. Mem konen baron, ap je rekoze lansan makou. Prese se bieneme, ki te mwotre ou yon video, konsa ou va kompran, koman situasyon an teye nan vil okay, jounen jodi akote komise Jean-Ernest Muscadet arive, mette dominanje yon individi, individi sa, ki se teye...

de DCPJ, VA, et B se son kou dade avè se son de l'institut de Deklem, Zola, Gaya, Sondar anpil kakare patik la se se lèm sa lèm pou kote de Deklim pou pou te kre lèm nan paske wè blok tè, lèm nan paske wè se son, se son, se son kou akabè avè, se son soubè anpil pou anè, pou anè, SDPJ SDPJ, yè gè, yè kè la pochon gè la yè kè la pochon gè la, chèk pa kè deni anpil, anpil

Kansi pou la ekvize, le boulou. Kansi pou la ekvize, le boulou. N apate kemik pou la pou la oufke, nan pou te wate. Mwen bon. Ame, chak pati ame, akwad nan. Vwala men chèr kompatriyot, ou tapte de deklarasyon komise Jean-Ernest Muscadet. Men chèr kompatriyot, pa pase nan blok la, ou apre tate. Yo palan sa makou. Kote ou kapap proteje ou se nan la koupa te presrit la. rete la, men depi wap travesse, ebyen, eh wap fon sel travesse, gason. Depi pou konen ou ten an prison pou mouvez afen, ou nan vole, ou nan kidnapin, pa travesse. Pa travesse. Rete nan espas kote ou pa bo problem. Rete nan espas kote, pi a esperans ap kapab proteje ou. Rete nan espas kote organizasyon do amoun nan peyi da iti yo ap kakouvri yo. Rete nan espas kote konsay prezidansyel ap kakouvri yo. Kote gouvernman ap kakouvri yo. Kay pa kay, katsye pa katsye. Mede pou travesse nan ip gasom. Dezole, se baon ou pral jwen. E misye riven nou bon moman. Misye al jwen baon nan yon bon moman. Me chè ou kompatriot. Pase ke map kle ansan ma vou, se, se fet gede, ma vre. Se lem mok ap selebrè. Ebyen, mi se byen paret nan, nan feste yon. Pase nan mouman sa, ge apil manje. E non selman sa tou, fre se sya byen eme. Kapil piman, ge bon ti kle rin. Non fet la gra, mi se byen rentre joun ba ou. Se gwo feste kap ka fet aktuelman la. Feste ap fet jiska 15 novembe. E rive 15 novem, goun lot festing pou al komanse jiska 15 janvye. A ve di yon moun ki travesse nan mouman sa, wap jwen bel fet kay ba ou, degaj ou, al bie fete, al bie pase, retire konsoute sa. Pase ke miskade li mem li djou, sou bout ten ni pla, e kounya la. Mab li ye, li ge gro kolaborasyon anseman fek komise Elliot, zafen pou mandi ap pase vin feraye nan sud, Bagay la, pap fasil, sinan jou pase yo, nou te jenon ti bari alib, monsye, nou te ap fè sa nou vle nan sud pe ya, ebyen, apati de la instalasyon, komise Elliot, e komise Muscadè ki te akompanyè pou instalasyon sa te kapab fèt, Ebyen, eh mesye, rekreasyon an fini. E lem uskade li djou rekreasyon an fini, li vle di, sal vle di, al pa. Mem jansama avèk chef polis, mem jansama avèk chef gouvenman, konsey prezidans, siel kab, met koze a ten. Non, non, sa e se pa wol ta fya. Men lem uskade li mem li djou rekreasyon an fini, ebyen, eh fwa kou kompran se rentre pou rentre nan klas. Pa gen moun kapre djou e sou la kou a an kon. Menan mat mwansel se mesye... chay sot sou tèt, li tombe sou zepol, pep ayisye. Dosye l'Eglise Episkopal. Sete yon bomate, epi, nan la koupa to brens, divers otorite la doan, tapral dekouvri divers kondene. kontene. Kontene sayote debake, an ba franchise l'Eglise Episkopal volè, l'Eglise Episkopal gang, fò nou kapab dil. Me, me chè akou patriote, rap lè ou, ansi prezident Jovenel Moïse, avan mèm li te mouri, gè de bagay li te komanse eksplike nan ki nivou l'Eglise patisipe nan korupsyon nan peyi d'Haïti. Franschise yo genyen, yo pa itilize l biyen, men yo itilize l pou fe kontreban, yo mare sosis ansama vek oligak nan peyi da iti, pou fe machandise rentre, an ba franschise yo epi yo ap fe biznis ansama kli, yo pa peye l etataks. Esko kompran? Ebyen, Jovenel Moïse ki se te biznisman tou, entreprenè, pou nou pikle, e bie, mèdam matmoazè, lèzè mèsyè, li pral fouye zon an kalalou, pase ke, sou teritwa, lap gade, fe ven a dè pri. Ge koto pase, pa ekzamp, bafè a kavon, 250 goud, goun lot koto pase, ou jwen ni ven, 400 goud. Sa, sa vle di. E mi franse se bien eme, se l'eglise ki itilize franschise, li kwa moun konen, moun sa wot oujou di yo ap fe konstruksyon nan peyi ya, yo achte fe pou fe biznis, yo kolabore ansan avek yo seri de oligak ki geye gro materyo de konstruksyon an de dan peyi ya. Le yo pase avèk fè a la douan yo papeye, ebyè kounya la, yo alvon ni. Mè sou papeye l'Etat, ou pralvon ni pi bapri. Yon lòk ki pase la douan ki respekte tout reg yo, ki peye taks, ki peye impò, ki peye tout bagay net freze sa, li pralvon ni piche. Gò kote fè apvon kat san piyas, kon lot kote la ban 250 pias. Sa, sa vle di. Le jovenel fweye zol, fweye zol, fweye zol na kalalu. Li we, le glis ka mwote fe rentre nan peyi da iti, sa kanpe, e bil pa we kote konstruksyon ap fet. Sa k pase, li ma re sosis li ansama vek oligak yo, e pi yo ap ban. Me kounya la, moun li mem ki peye, l'Etat pati pa la, ebiye, eh li pral von fè a pichè, ebiye, eh sa ki pral pase pep a isye, li toujou nan pozisyon pou la ple de fè defisi. Defisi la ple de fè a, pa eksemp frezi se. Si wala chete bonbon, malachete bonbon tou, epi eh ou mem, ou von bonbon a, a kez goud, Ou jwe nou privilej mba konen pou pase gede tak sou pape. Epi mwen mwen mpe tout, mwen pak avon bobo an menm priyansan ma vò. Mbra lvan bobo an ve goud. Epi pol ap von pi plis paske se menm bobo an. Moun ki peye l'Etat normalman, li toujou nan posisyon pou l ap fe defisi sankanpe. Epi kounya la. lèl ton de tel kote ap von fè ya 250 piase, epi li mèm se 400 piase pou l'von li pa bliye, fòk li fè benefis, fòl retire maman l'ajan, fòl retire freyo, etan diske, lòt moun yo yo mèm se sel maman l'ajan yo retire, pas se yo pa peyo kin taks, ebyè koun ya la, lèk yo ton de fè ap von, tel pri nan tel materyo de konstruksyon nan Paul Alvin Pichet, se pa mache nou e wap fe, ebe kounyan la tout moun pote mou re, yo alachte fe alot kote, pa moun sa otouj wap ven, fe aret nan moun kareman. Kounyan la, le fe aret nan moun freze se, so wap fe, ou oblige likidel, ou likidel ou di, bo alachte lot, ou getan pedi la jan, Ou kap ap di bom souve maman l'ajan? Ou ou ka souve maman l'ajan? Men pabliye, fò peye bato. Lò rivan san mabel, la douan fò peye ankon pou de douan el rentre. Tout sa ou se kom. E fò jwen tout. E spas kote wap fe biznis la, nan benefis kon fe ya, pou peye espas la tout. Souve maman l'ajan, ou getan pe di trwa l'ajan? Lò al re achete ankon, ou pral fe men kalite defisi ya? Ebi, eh ala fe, se vagwa bay. Sak pase, l'Eglise nan peyi da iti, kap fe kontreban, epi moun menm kap pase nan vwa legal, peye tout bagay, se yo menm kap peye pou kase ya. Jovenel Moïse diti, Mesye, en en, bagay la pa ka kontinye konsa. Li koupe franchise, woy. L'Eglise katolik re lan mri. Abliye, l'Eglise katolik, se menm fòm yansama vek l'Eglise episkopal, e menm moun yon. Ebyen, eh freze se bieneme, l'Eglise Katolik kire la mwey la, sotan der se gaden gade gran jounen, midi, pe ap fe mesnwa nan deye ki yes, nan deye jovenel. Ou pa se se pou ensekirite yo tap fe mesnwa sayo? Fere se pa mwche. Ou pa se se te pou ensekirite se kont kidnapin yo tap fe mesnwa sayo? Non, retire sa nan pa so. Yop fe mesnwa nan deye Jovenel Moïse Paske Jovenel koupe franchisyon Yop yo pa ka fe kontrebon anka Jovenel Moïse fe yop pedi la jan Pande yop fe mesnwa Yop fe populasyon a komprende se kont e sekirite E poutan l'eglise episkopal Mem fomi yo, li mem la pa me genyo Pe pa isye kouprende jwet la nou pandan yon prepos dap fe mesnwa no kont le sekirite li nan deye prezident epi lot brech nan li mem an bas soutan nian se gro galil kap pase se refose la prefose base 400 marozon se refose la prefose vite lom se refose la prefose gang nan rentre sud kapital la se kon sa jwet lap fet freze se o oh o oh. pa bliye Gon poveb kreol ki di, tou manti pa fon. Ou mwen tap fè tout so fè. Dega jopon pe krasè me. Yon joun ap dekouvou, yon kon ki yesouye vreman. Ma pre ap lèm freze se, ekip mason loj nan peyi da iti. Nan epak jovenel Moïse, te fè gros seremoni, krasè kriş, glos ou di fè. Me, apre asasina jovenel, bagè la vin pi di, Sityasyon vin pi komplike, vin ge plus ensekirite ak gran gou, plis la viche, plis moun pa ka deplase. Nou vin rentre nou kesyo teritoa perdu. Sekounyan ta suppose we, je de seremoni sayo ap fe pou la delivrans. Sekounyan ta suppose we, mesnwa kap chante gwo midi nan deye vakabo. Moun pa we sayo ankon, e bin fok nou kompran. Priye sayo ki tap fet la. Se afen nou nou tap regle, nou tap prepoz mou kapè ba populasyon an, ebyen, fon konen, benediksyon priye sa ou bien malediksyon priye sa yo, yo ap tounen nan deye chagre nan isyen. Gede priyon konen fe nan deye omoun, epi priyare tounen nan deye ou pi redwe. Ou ka foun ekspedisyon nan deye omoun epi ekspedisyon tounen nan deye ouwi. E se sa ka pase aktuelman la. Mwen te kon asiste un gen ka fe set tou pale nasyonal. Po de jovnel te la. Jodi an ou gen neuf prezident. O liye de set. Imagino, neuf prezident ak set tou. Nef fwa set. Kwa sa ge tabo 63, je kwa. Se kantite tou sa, ou yo ta suppose fe de prezident sa a? Ok. <laughs> eh bien, peuple haïtien, vous t'as assisté l'Église qui t'a fait sept tout par les nationales. Dans dernier journal, je dis à ça que passait, plus président, oui. Mais situation un compliqué. plus compliquée, vingt g plus insécurité, plus la vie chère, plus moun ne pas qu'à déplacer, plus territoire a perdu. Men sak pase ki fen pa wech an de seremoni sayo. Se afe yo tap regle. Pastè fòj, pastè batay ki te nan la ria. Ki tap manifeste, se afe yo tap, afe yo yo tap regle. Se pa kesyon peyi. Ma praplem pastè fòj, te, te kapè sou chel di. Bon diyo bal misyon. Bon diyo bal o misyon pou peyi da iti. Yo misyon pou l sove peyi ya. Eh bien, c'est mission ça, vous pouvez exécuter à peu près ici. y a une mission que vous fait lui ensemble avec Gérald Bataille, te dit, gagnez-vous et nou pour nous pour mener la bataille là, pour nous douiller, président. Après l'assassinat, président, côté pasteur, c'est là. Est-ce que mission 1 a fini Est-ce que mission 1 c'était livrée Haïti Est-ce que mission c'était pour faire tout le pays à tout un territoire perdu Parce que là, on mission. A. Le odou gang rejwen nou fok yo met bagay nan men gang yo pou batay la kapab avanse, frezi se. Eme sa se rezulta batay la. Se misyon sa l'eternel de zame te ba ou pou Haiti ya, palan sa ma mavem. Me chèr compatriot, an 2022, un an apre asasina prezident Jovenel Moïse, dosye l'eglise episkopal pral eklate. Dives inite spesyalize an dan la polis, mete ansam avek ajan la douan, pral sezi divers kondene. Kondene sayo ki te gen groz am ful otomatik, semi otomatik, groz am fan fwa, pil ban kes katouche, fol ajan Amerike, ki vini an ba franschize l'Eglise Episkopal. Pou ki baz yo ye. Koman l'Eglise Episkopal... Pè yo ki nan l'eglis si la, distribye zan sa yo bay gang. Pou ki sa yo chwazi fon aksyon kon sa? Apre o te fin, arete di vespe, koman dosye sa ye? Eske yo kondane yo, eske la justis prononse? Frèze se, se la chiv kaprite, frèze se, ki tem fè o gade yon videyo. Jame toujou reme, dil pa borisit, yon pep ki pa kon istwal li kondane pou lorivit. Senan dat 14 juye 2022, ajan de lut kont trafik stupefyan BLTS, yon antite nan de CPJ, akompani ajan drouan nan kade yon fou yon realize nan plouzyon kontene ki terive nan Karibéan Port Zone La Saline, dekouvri yon kage zon zamak minisyon ki rentre soukouveti franchise l'Eglise Episkopal d'Haïti. Yon fuy ki pemet a jan yo dekouvri 18 fuzi daso AK-47, Galil M4, biyon fuzi kalib 12, 4 pistole kalib 9 mm, plus pase 2014 diferent kalib, 120 chaje, yon vize ak fobiye ki evalue a 50 000 dolar Ameriken. tout suite biro afe finanse ak ekonomik baf, yon estruktu est nan de CPJ sezi dosye ya, epi komanse menen anket souli, trafik zam ak munisyon, fol ajan, kontreban, froid ak evasyon fiskal, anrichisman ilisit, blanchiman de zavwa, enfraksyon grav, abu konfians ak asosyasyon malfektyon kontre l'Etat haisyen, se natu anket la. A, fait si a qui impliquait Gina Jean-Louis Rolls, Sikumbuzo Voudla, Alan Dorsey, Alert Isaac, Franz Cole, Samson François, Lovny Louis Jean, Franklin Batista, Fernand Jean-Pierre, Rémi Ledor, Rubens Villemont, Jean Madocheville, Jean-Marie Jean-Gilles, Mamion Saint-Germain, Fritz Désiré, Dianika Ekleberson-Jules ak lot individu ankor. Nan dat 15 juye 2022, la polis arete Gina Jean-Louis-Rolls ki se broke Dam Saategen pou resevo ak konteneyo nan audisyon li deklare la travay pou l'Eglise Episkopal d'Haiti depi plizye l'ane. E pi fe konen ke se pe Franz Kohl, sekretè exekutif diyo sezen EEH la ki te kontakte el. Après le de boudé plusieurs invitations Baf, Père France Coll alias Fanfan, jeune arrestation, 17 sept d'août deux mille vingt-deux, pendant l'été répondre fois à question enquêteur. Alors que Jean-Gilles Jean-Marie, qui s'est comptable l'église épiscopale d'Haïti, tapera à jeune arrestation, du 22 août. Kontabla te siyen plusieurs dokumans soti 2017 pou rive 2021 pou otorize dekesman la jan soti sou kont l'eglise la pou aljwen yon trafikans damen ten nasyonal ki ele sikoum bouzou voudla yon zimbabweyen ki se chef operasyon l'eglise episkopal. Anket Bafla revele, gen pluzye transaksyon ki fet chak mwa sou kont banken Afriken Trafiken Internasyonal sa. Chak depo ki fet, gen yon montan pou pupiti 30.000 dolar Ameriken. Yon seri transaksyon, EEH pa ka justifiye nan ki objektif kob sa a lejoun voud la. Samdi 21 janvye 2023, nan kadyon operasyon, la polis rive mette ambakode suite ak yon avi de rechèche Rubens-Villemont pou implikasyon prezumel nan dosye sa. Individu ça, t'es pas mi-monde qui te gagne pour recevoir un conteneur et c'est Fernand Jean-Pierre qui t'a voyé sous nos rubens. Enquêteur Bafio Cap-Travail, la journée en nuit, permet la police mettait en bas code Jules et Dianika Jules, deux cousins à cousines sayo. Se principal moun ki responsab pou fe transaksyon bankè pou Zimbabwe an, si koum Bouzo Voudla. Fok nou di tou, si koum Bouzo Voudla te revoke depi 2018 nan audisyon responsab l'Eglise Episkopalio. Yo deklari akle ke l'Eglise la pa gen anken relasyon ak la fikanzam Afrikan. E poutan, nan pekizisyon ki te fet nan zon kote Malfrasa atal kache, anketè an te dekouvri plizèr dokumen franschise douanye, papye viej ki gen an tèt l'Eglise la san konte maschine ke Afrikan. africains à utiliser pour le circuler qui enregistrait enregistré sous nom l'église épiscopale d'Haïti. Pour ça, qui vient à avec Père Franz Coll, secrétaire exécutif diocèse l'église épiscopale d'Haïti, enquête Bafla montre à clair degré implication li dans utilisé franchise douane d'église pour faire Zamak Zamakatouche rentrer illégal sur le territoire pays d'Haïti. D'après rapport enquête Bafla, Pe Frans Kohl gen plizir kont banken Haiti kwa al etranje, pa mi yo yon gon gwo somlaja Ameriken, san konte lot biyen li posede tanko plizir kaye. Yo lot bo, gen evidens ki pouve, pe a resevoyon chek chak mwa, anviron 300 mil goud ki soti nan palman Haitien. An. Rapor anket la ale pi loin pou konfime ke sa gen plizir lane depi responsab yo nan l'eglize episkopal d'Haiti ap utilize kou loa institisyon an pou fe trafik zame. Pour faciliter les marchandises de rentrée, présumer complices, utiliser divers ports commerciaux dans le pays. Parmi l'autre, Lagonave, Port-au-Prince, ça dépend de destination cargaison. De en pile fois, container des et stocké dans l'école dans la capitale pendant la journée. Avant de transporter, yo, avons temps la nuit. Dans la zone Kafumarasa dans la commune Bouquet. rapop bafla, revele tou, rezo trafik an zam le giz episkopal la, gen koneksyon avek seten gang kap opere nan kapital la, tank ou vilaj de dieu, tosel e la triye. Pou prouve informasyon sa, apre arestasyon pe Franskoll, yon nan avoka ki te komanse fè demache poupe ya, sete tou avoka chef gang krasè barye avite lom inosan. Mete sou sa, lovni lui jan ki implike nan dosye ya, abite nan fief, chef gang, vite lom inosan. An kontive an gag nous la bataille bataille contre sécurité, bataille chaque jour contre bandit, toute qualité bandit comme souvent dit le bandit avec sa patte c'est pour bandit à cavale. nous avons de peur depuis que nous mettons la loi avec nous, règlement institution avec nous pas nous. quel que soit chaque passée à son bagage qui est éphémère mais victoire c'est pour la police, c'est pour la loi, c'est pour le règlement institutionnel. N'a noté ce troisième rapport enquête BAF produit sur le dossier Cagaison Zam, l'église épiscopale d'Haïti. Déjà, gagnant dizaines de monde, la police arrêtée, sans compter divers mandats internationaux qui lançaient. Fos Radio kontinuye ap chache pluzyon lot takou pe Fritz Dezire ak pe Jean Madocheville. Kant a Zimbabwe yen, Sikoumbouzo Voudla, trafikan internasyonal sa, DCPJ atrave baf ap chache li suto nan Gran Sud Pegia, Grandans, Nip, Sud, ak Sudes. Ay, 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 me chè ou kompatriot, ou tap tande e ou tap kade, ou wè ki kantite zam. Le ou tekimbe kontene l'Eglise Pisk, Koupal yo, se te vemil katouch woy, vemil katouch yo te jwen. Po se te tou kesyon, kout vemil katouch sa. Moun yo te arete yo. E jina, pe fran skol, bon nouvel dosi sa. Wap gade bouchel be kap bomant, si kap djou, debi nou mete la lwa kom bousol para ti patata. La bayman si. Ou yi ganga kravat akou ganga sapat. Ki kote ki bo? Ma ki peyi? Ki kravat? Ki gang? Alot <laughs> yi akabou la ve ka ite papa. Kote elbe. Elbe ki tapal wade ganga sapat, ganga kravat la. Li meman da la polis talge kumpayi sekirite lou. Zam sa yo. Bom nouvel yo nou. Pe pa yi sye. Gade ki kantite zam ki sou tabla, ket fòm fò regade videyo anko. Se ekstremèman important. Pase gonfou la yop fè, yon djou yop mène operasyon, yon djou yop bò sekirite, fòm eto soumen ou pou kompran njou et la pep haisyen. Kompran mbyen. Kote dosye sa fè? Hmm? Koumye moun yon kondane? Lè yo kembe l'Eglise Episkopal nan trafik sam nan freze se, genye yon responsab organizasyon do amoun, Samuel Madiste, ki pran defos l'Eglise Episkopal. Moun ki di yo ap defon do amoun wè, gade katouj sou tabla, gade zam sou tabla pe pa isyen. L'Eglise se pa bib yo jwen nan kontene yo. Men son kantite si zam, son kantite si boat katouche, kote zam sa yo prale men chèw kompatriyot, se nan baz gang katsan marozo, se nan baz gang vite lom, se nan baz gang izo. Koun ya la, la djou pral mene operasyon, Ou pral mette sekurite nan peyi da iti. E pi sou pe sa yo, pa komanse pon yo sou plas publik. Nou pa komanse trase egzop sou yo. Nou pa komanse koudane vakamon sa yo. Djim ki kote nou pral mette sekurite nan peyi da iti. Sou blof moun, moun yo e. Zam sa yo getan nan kumpayi sekurite. Zam sa yo apjen plizia nan yo. Yo getan rejwen, bas gang nan. Yo getan ven yo anko. Ha ah, ah. ha. Frits apman dem kote zam sa yo. Yo van yo ankor. Anpil nan yo getan nan bas gang nan we. Wi. Kade byen pou we? Se pati zam piti nou freze se. L'eglize. Tande byen we? Wi. Le yo mare pepe di ou li pa konan yen nan kesyon zam. Etandis ke chak mwa go kantite la jan kap soti sou kont l'eglize la. Se pa pou al evangelize kote yon vivan. pour accepter christ. L'agence a sorti dans l'église-là, traversé, aller tomber sous banque à 40, au Zimbabwe, pour des Zam. Il a fait comprendre qu'il a révoqué, monsieur, depuis la période 2018-2019. Il y a fouillé la caisse, monsieur, il a joué un paquet de papier qui gagnait. An tèt l'Eglise Episkopal, machin misye ap roule. Se machin l'Eglise Episkopal, komprenn bye. Madame nil te boukane an ba asid. Le papye di vo se vin jwen madame nan. Adres ki nan papye se adres l'Eglise Episkopal. E w kon sa grav la. Majori te kret sien sa yo, yo pa jom di wahi, yo ap kouri pou en sekirite tou, yo ap kouri an baka tou, shh. Nou pa gomouri, fòm di nou sa, ase nou pa proresponsabilite nou. An pil nan mouni sa yo, se yo menm kapdou, le siel men gang yo mette nou de yo, wii, oui, papa, ou pa di an enan sa, prese se bien eme. Hey, kade ki koti te chaje nou, kose yo pa piti, e pati chaje piti. Se gwo chaje kap pran pil katouche pou fon tet kretye vivan. Me bom nouvel do se sa, yo blanchi pe yo. Ou yo getan blanchi yo? Moun ki djou yo ap defon do a moun nan pe, se yo menm ki te avoka l'eglise episkopal kap fet rafik zamak bal nan pe yi da iti. Soukot moun pe, ta dembye, soukot moun pe, gade zam yo freze se? sous compte mon père père franc scol elle gagnait 1 million de dollars US OK elle gagne plusieurs autres oui mais gagne une yo ki qui gagnait 1 million de dollars quand elle fait l'agence ça est-ce que mon père a travaillé dans no trafic jamakbal et puis ce monde yo chaque monde a couru pour pour insécurité e il a prié pour Yo ap priye pou bon Diyo vin fon bagay pou. Ou pa rase nan betis yo ap paso. Ou ap mouri, ou ap kouri kont e sekirite. Yo menm yo ap priye pou bon Diyo chanje ke bandi yo. <laughs> Donk koun ya la, ou di ou ap mette sekirite. Ou di ou vle situasyon an chanje. Ou di ou vle Haiti prechime stabilite. Dosye sa yo fok geli mye ki fette. Pase zamak bal sa yo, yo te pase, yo te pral renfose gang nan pe ya. E le gang nan li menm lap frape, le gang nan tiran semak la polis, le glis konti nyap bali katouche. San kanpe, e se pa selman le glis non ki plizye lot fami. Kounya la ou dzim, wap bata yi kote gang, ki gang wap bata yi kote li la? Yon a géré tout cause ensemble avec l'église épiscopale ou pas dossier à fret. Yon a géré fait couvrir ça. Là, il a bail. Il nos pères, blanchi nos frères so, et sœurs. Et puis, tout ça, il a demandé qu'on passe à Mbakoné. Catouche. Toute qualité calibre. faut l'argent. Oui. Gardez-vous, papa ici. Bonne nouvelle. Oui. Enquêtez, menez, Enquête. Mais, me. côté travail, la justice. La? Gardez l'eau chargée. Oh mon Dieu, papa. Ça, c'est pas chargé, Piti, non? Haïti n'est pas dans la guerre. Est-ce que l'église épiscopale, c'est la guerre à Magedon, t'a préparé Gose ride des mouns après les papas. Gose ride des mouns après pour bon moun. Il n'y a pas bon moun pour les Et ça qui fait mal jusqu'à présent, l'église, ça continue à fonctionner dans le pays d'Haïti. Haïtiens continuent continue à braler l'Église. Haïtiens continuent continue à plainier contre sécurité. Nous remet ça. Nous les gangs. Son choix nous fait nous accepter vivre ensemble avec les gangs. Il a prêché au retour Christ. Il a prêché en tems. Il Abdou Kadi Christ Amen. Y a Grenkata touche t'emporter tout gars et mais yo. Jusqu'à présent l'Église épiscopale na t trafic li, qui sont avec fait? Qui sont avec fait? l ap toujou kontinye fè trafik li. Che ki abitye bweze, l ap toujou bweze. Ou bien nou ka itilize lot povem kreyo le sa ki di, dlop a jamb li e wout li. Pase si pa goun egzop ki trase, betis l ap kontinye fè. Koun nyan la, lon gouvenman vi ni. Lè gen nef prezident nan tèt ou peyi di myo pral met sekurite, ou pa komanse atake moun sayo, ou pa trase egzampsyon, ou pa kondane yo, komou pral frene geng nan, tout se blof fre freze se biene me kompran. Ay ay ay, gebon Diyo, gade materyel, ay materyel pou potet pepa isyen. Ya. Sa se materyel pou male re nan katse popile yo. Sa se levangil la, gade, gade un zam pepa isyen, gade un zam me zami, Ololoy, e pati zam biti nou zam nan ge bagay la dan. Osh, mama, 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 mama. Ay, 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 kade kouche zam yo? Ay, zam nan la is. E pati kout lan, sak long nan pe pa is se. Kade el bien. Li nan mi tan. Kade ou zam vreze se? Ay, gwo chaje, ou el pran? Ki es ki pran l'kebel? Se pa zam pou la polis? Se zam pou bandi? Ok? Son jen ga son 15, 16, 17, jusqu'a 25 ak pral kembel. Kip pral selman api yel sou detant la, bi l to, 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 yi dekred si an ate. Ebi apre sa wap gade pel ime markmen, longen soutan ni sou li, la janl getan an, an dey poch li, ebi sotan dey a lap chan ton teman. la priye bon Diyo pou chanje ke bandiyo, parce bon Diyo son de kal, son de ren, ki kote ki bon, ou pou chanje ke bandiyo, epi li men li kontinye ap itilize franjiz la, pou l reforse bas gang yo. Loto de kontene yo vini, yo mette yo nan lekol, nan komine kwa de bouke le swa, pou yo pase pou yo alvide lan bas vite lom, pou yo bay gang katsan ma ozo pati pal la, epi pou remase res la potel bay izo an ba, n'a pas renforcé gang sans camper. Sa Nous ne savons pas tracer les exemples. Nous nou allons éliminer les gangs à sa patrie seulement. Et puis quitter toute paix. Toute paix qui Toute paix criminelle. Ça, là continue à prêcher. L'église kidnappée, l'église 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 criminelle. L'église assassinée. L'église épiscopale. Là, dans le pays d'Haïti. Elle continue à fonctionner. Nous aimons les gangs. Aïe, aïe, aïe. Et laissez-la, mais c'est là Elle a monté. Oui? Alléluia, mon Dieu! Aïe <laughs> aïe aïe! Gardez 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 ça! Je ici. Gardez Zam, gardez Bagay. Oh là là! Maman Bagay yo, goneg, se pas Zam la police a pris nan fatra fatravin présenter nous. Fait quoi que opération. Aye, bon Bagay, Madame Saouté prendre. jodi a posé une question. Bonne nouvelle lit. Barconé, Barconé, autorité au yo. Yo blanchi yo, de pou patre de dosye a montan kon, e blanchi yo geta blanchi yo, oui. sa se pe fran skol. Oui, sekrete ekzekitif diyo sezen. Oui, se li menm ki genye pe pa isyen, plis pase yon milyon dola sou kont li, li gen plis ye kay. L'ajan e sekirite ya. Moun yo touye, moun yo kidnap e, enan sal feti kom li, vande zamak balo. Epi lo kwa, zan san, san ma kyo, ap bon, levanshi la nan gou jesu, wap kwe yo, epi se ou menm kap fizyon an komit sou li. Pe sa, lap touche 300.000 goud chak mwa nan palman, mwen dem pou ki san bak konen, kom konen, go paket palman te gang. Gile se pou zam li fe ou jwen, chak mwa, go 300.000 goud kap soti nan palman. Jusqu'à ce moment, m'a parlé ensemble avec vous là. Posez yuri avec des question comme c'est, même qui était président sénat pendant dernier temps. Yo, yon pa pas répond. a répondu, y'a pa pas a pas eu réponse. C'est pas oublié. Tout est tout sanctionné dans <laughs> le, palman, le garçon, yu gang dans pays d'Haïti. Rappelez-vous, les Lamberts après quitter quitté, Palma, te fait petit garçon. yon gang, yon. cadeau, yon machine. L'État et son bien-aimé. Ayayay, mam ge pou m ap gade nou kap desose sou pie. Avan nou fini, nou ge pou m kepe pou m ap depale, pou m di tout mal nou fepe ya. Paske fok verite pale. Kote moun sayo, kote dosye sa, mam nou vel li nan la jistis. E pi nou pral mette sekirite, mette sekirite ki kote ki bo. Mette sekirite ki kote ki bo. De tswi gang, ki kote ki bo. Sa son lot moun pe anko wii. E eh, eh moun pe kap fe koze, an basoutan moun pe, ple galil, vwese se pe galil yo, gade yo, ah, se pe galil yo, ak a ont yo foul ak lajan, mwade yo ki kote yo travay, ou pa konen, yop ramase ofran, yop fizye aisyen, yop ramase ofran nan me gang, yop ramase ofran nan me pep nan katse popilea anko, yop finanse mak yo, Ganyo bay ou fran, kotiye vivan yo ap bay ou fran. Epi yo ap bien pase nan insekiriti ya. Yo ap bien manje, yo ap bien bouen, yo ap fe lajan sankanpe, yo ap touye moun sankanpe freze se bien emi. Ok? Se kon sa biznis insekiriti ya fet nan peyi da iti. Me chèr kompatriot ma kle ansan makou. Gon ka foun ap rive, tout moun ap diket, wala, Gi Filip gen rizan. Po ki sa m di sa? Ki tou vlel, ki tou pavlel, wap tan de verite ya. Mè chan kompatriot, lò nou peyi, epi l'Eglise. L'Eglise ap fè kalite aksyon sa. Ou sot wè ki kantite zam ki sou tabla. Ou sot wè ki kantite bal ki sou tabla. Ou sot wak ki kantite chaje groz am fon fwa ki sou tab la. Se pa pou la sekurite. Me se pou esekurite. Pou miltipliye esekurite ya. Pou renfose gang yo nan peyi da iti. Koun ya la. Ou dzi ou pral touye le gang a sa pat. E pou kite moun sayo la ou pa touye yo tou. Non fwa nou kley. Ou kite moun sayo la ou pa touye yo tou, se la ve mesi ate, apre 5 an, apre 10 an, wap vinge plis gang toujou nan peyi da iti. 1994 ou te fel, 2004 ou fel, 2024, sin pose, mem ti medikaman, ka rezout problem nan dezoli. Sin pose, mem ti poudre avet la, ka detui avet an dekay la en en. Fon aksepte debarase kay la. Sin pa se tetracicline, pral pemet ou geri kansaya, dezolé, la vin pi grav toujou. Ou e ou te bali ti tetracicline en 1994, pa vre? Ou e bali yon lot kouch tetracicline en 2004, nap kontinye kebet toujou. 2024, baka la vin pi santikri. Gon paket bok ap pedi. 1994, pat geteri to ap perdi. 2004 pat ge teritwa perdi, jounen jodi a se teritwa kap perdi, fwa kompran ke abseya ou bie joun de kap abdil kanseya lap mache nan tout kohanet fwa fo fon chwa. Fwa fo fon chwa paske si medikaman tetraciklin nan l pa ka fwa yin pou. Pati kap bay problem nan fwa aksepte pou koupe le jete ou pa ka kontinye vivan sa mavel. Ou dit ou pral mener bataille ensemble gang pour mettre sécurité. Et pour quitter tout le monde dans l'église épiscopale là. Ou pas tracer l'exemple sur yo. Qui sécurité ou pas là Ou dit ou pral mettre la sécurité kay par kay quartier pa quartier avant ma Gari gariconi. Ou quitter toutes 11 familles là qui distribuent distribué les amis gang. Qui sécurité ou pral mettre là Ou a négocier ou mettre sécurité. Ah ah Pas fait sorte nous contre l'esprit, mon. ki sekirite. Se si nou pa katouye yo, emye, chèchon mwayen, palan sa mak yo. Ken nou yon bay lot verite. E kelke swa jon virel, zafen ap di gen respecte otorite de l'Etat, gen pap jem respecte otorite de l'Etat. Se l'Etat pou impose l, e ki l'Etat pou al impose l, l la? Se kesyon sa ka pose. Ki l'Etat? Se ki l'Etat genye? Yon l'Etat, yon l'Etat, Gouvenman, pou m biye di responsab Gouvenman gari koni, avan mèm Li te vin premier minis Li te semente Job nou peyi da iti pa interesil Dezyem man freze se Avan mèm li estale l te goun Manda de el, manda rentre Ou a la justice dan tout sa Eske te geli myek fet Sou dosye sa, tout moun konen te goun posek fet Ok, mè ki desisyon juj Te pren nou, manda rentre Dari koni premier minis Ki let? pour respecter autorité ça. et bien, je ne respecte rien dans la rue. En dedans, au conseil présidentiel, il y a cinq volets. Il y a trois là qui fraîchent. Il y a trois qui fraîchent. L'ULCC sortit rapport, rapport. mais sac 20 000 dollars chaque mois. Entraînant dans BNC, cassez BNC. Après, on finit en volant l'argent et puis on prend une résolution bah ou après là même j'en somme avec gang dans la tibonite qui fin tout yon. on mon après ça li mettait voice li du bon mon la tibonite ça qui t'est passé à désolé et bon on connaît nous bloquer route là dit nous ça nous nous et si on continuer bloquer out là m'a nous encore quelle différence c'est qui l'état gang pour respecter l'autorité c'est embâcher nous toutes là Soti 2017 pour tomber 2020. Ils ont assassiné le président. Rappelez-vous. Avant, ils ont assassiné le président physiquement. Ils ont commencé à assassiner Karakel. Pour aboutir à l'assassinat. 12 balles en deux Qui est-ce qui fait ces classes politiques-là C'est la justice. C'est les médias. C'est la classes bourgeoisies. Mais l'ensemble avec Blanche -Vert. Ki egzop ki trase? Sou te konzi gang nan konsa? Atchè la visan, m rapple ma 2020 freze se. Gon senatèd la republik. Se sak fwè nèk sa toujou batay pou lge ajal an da DCPJ. Paske m konè DCPJ te fon file de el pou yo maril. Misye desen la plèn. Li fè koud 2000 uniform la polis. Gon senatèd. Ya prive sou chéri doudou, met pozo. <laughs> San jovnel gen pou frapo, met pozo doudou. Pozo boubou, na prive sou, ba bezon ekieto ou.